Kòman nou ye? Mwen espere ke nou anfòm nan non Bondye lavi a. Se toujou avèk anpil fyète pou m ap antre lakay ou avèk emisyon Vwa Jenès la. Objektif emisyon an jodi an, li baze sou 17 oktòb. Donk, nou tout konnen 17 oktòb 1806, se lè ke yo te asasine Jean-Jacques Dessalines, père de l'indépendance d'Haïti. Donk, 17 oktòb 2025, se moman pou tout Ayisyen ta rete lakay yo, pou y ap onore memwa papa nasyon an ki te travèse. Men malerezman, piske Ayiti retwouve l nan yon sitiyasyon difisil, pwoblèm ensekirite, pwoblèm ekonomik, tout kalite pwoblèm nan kò nou, nan kò tout pèp la an jeneral, vin pèmèt aske, atravè enfòmasyon k ap sikile sou rezo yo, 17 oktòb, yo mande pou tout Ayisyen ta al manifeste. Donk, m pa konnen si se nan tout depatman yo an jeneral, men gen kèk depatman nou wè gen lidè ki anonse manifestasyon pou 17 oktòb. Donk, pou 17 oktòb, manifestasyon 17 oktòb la p ap tèlman bay yon twò bon rezilta. Paske nou konn kilè pèp sa pral leve kanpe? Make sa m di nou an. Tout pèp la, nan tout depatman, nan tou le 4 kwen peyi an, pèp la pral leve kanpe 7 fevriye 2026, nan kò CPT a. CPT a te gen misyon pou li chanje konstitisyon, pou li fè eleksyon, epi pou l bay palè a avèk yon prezidan ki eli. Men malerezman, mesye yo vini, yo fè kont dega yo. Yo pa akonpli okenn misyon. Kidonk, 7 fevriye p ap yon jwèt, e lè sa tou, ou pral wè kot Ayisyen konn manifeste kont lavi chè, kot Ayisyen konn manifeste kont ensekirite. Nou konprann? E alò m te jis fè rapèl sa pou nou konnen 17 oktòb, ou menm ki pa pral patisipe nan manifestasyon an, pou onore memwa papa nasyon an li menm ki te travèse. Donk se enpòtan. Desalin te goumen pou nou te kapab gen libète, pou nou te kapab endepandan. Men malerezman jodi a, tout pèp ayisyen retwouve l nan yon esklavaj modènize. Nou pa gen yon leta k ap panse pou nou. Nou konprann? De jou an jou, se yon peyi k ap efondre. De jou an jou, se yon peyi k ap efondre. M panse ke li lè li tan, li lè li tan pou ke peyi a ale sou wout de devlopman, sou wout chanjman. Men pou peyi sa chanje, m garanti nou, tout Ayisyen an jeneral dwe fè yon revolisyon mantal. Revolisyon mantal la, se li k ap chanje fason tout Ayisyen panse. E otomatikman, ou chanje fason w panse, ou chanje konpòteman w. Revolisyon reyèl tout moun bezwen an. Revolisyon reyèl pou chanje Ayiti an. Li posib. Men il suffit ke tout Ayisyen pran konsyans. Nou tout dwe pran konsyans epi pou nou fè linyon fè lafòs pou n kapab avanse. Alò, se tout sa nou te gen pou n wè nan emisyon an jodi an. Babay, n ap kwaze ankò nan yon pwochen emisyon.